paske peyi a an kriz, se paske lwa k ap dirije nou yo, yo dezyèt oubyen yo tèt anba. Fòk gen yon moun jodi a ki kanpe devan nou, ki di nou ke l pral pran pouvwa. Pouvwa ke w pral ba li a, se pa yon pouvwa pou l al jwi, se yon pouvwa pou l sèvi. Se yon pouvwa pou l di ke konstitisyon an se yon sous de kriz. Pa ka gen nan yon manda 5 an yon prezidan pou gen 3 eleksyon. Ayiti pa ka sipòte sa. Fòk moun ki pran pouvwa la, pouvwa ke w pral ban mwen an, paske ou te ban mwen l deja. Ou te ban mwen l deja. Yo te soti pou yo pran l, yo pa pran l. Yo te soti pou yo pran l, men yo fè peyi a yon tò. Yo kraze eleksyon an. Ayiti pèdi 100 milyon dola. Ayiti pèdi 100 milyon dola. Sa vle di, Ayiti ke n reve nou tout la, Ayiti ke n reve nou tout la, se Ayiti sa a, se yon Ayiti kote se pa lè yon moun kanpe, l ap pale, li gen l'art de la dialectique pou l ap di pèp la sa l vle fè pou li, pou soti pou fè pèp la kouri. Se pa Ayiti kote nou menm se konstwi n konn konstwi. Se konstwi n konn konstwi, n pa konn kraze, n pa konn tiye, nou pa konn boule, nou pa konn voye wòch, nou konn konstwi. Se konstwi n konn konstwi. Se sa n vin di moun Okay. Nou vin di moun Okay, nou la pou n konstwi ansanm ak yo. Pawòl yo fè mal. Mwen konnen pawòl yo fè mal. Mwen konnen gon kategori moun. Gon kategori moun pawòl yo fè mal. Men, fò yo konnen, kategori moun sa a, peyi a p ap ka rete jan l ye a. Nou bezwen Ayiti. On Ayiti kote jenès la ka gen modèl, jenès la ka wè moun ke l ka mache avèk li. Nou pa bezwen Ayiti lè w bezwen fè gè, lè w bezwen fè gè, se gè dè zide pou fè. L'âme de la dialectique son don de Dieu. M di Bondye mèsi, li te ban m don sa a, don pou m ka kanpe pou m di nou sa m panse pou peyi m, pou nou konprann se yon don ke l ye. Fò yo respekte don, fò yo pa rayi moun pou don, fò yo pa voye wòch sou moun. Se pa sa pou fè. Se pou vin pran mikwo menm jan avèk mwen, mache nan tout peyi a, jan m fè depi 3 jou, m sot Randèl, m sot Sevre, m tonbe Tibiwon, m fè Lakawàn, m tonbe Chadonyè, m fè Lèzanglè, m tonbe Pòtapiman. Mwen fè Okoto, Wòch a Bato. Mwen fè Pò Sali, Dimon. Mwen fè Anikè. Maten an m fè Disi, Chantal, Lasous, Manich, Kanperen, Fon Frèd, aswè a M Okay. Aswè a M Okay. M ap di menm bagay la. Mwen vle yon lòt peyi. Mwen vle yon lòt Ayiti. Mwen vle wè l avèk pèp la. Pèp k ap soufri. Pèp k ap soufri depi lontan. Pèp y ap bay manti depi lontan. Pèp k ap bay pouvwa. Yo pran pouvwa y al Pòtoprens avèk li. Pouvwa pa janm tounen vin jwenn yo. Se sa m ap mache di. E se sa m vin di nou aswè a. Mwen vin di nou, pouvwa sa a ke nou pral ban mwen an, se pa yon pouvwa m pral pran pou m al jwi. Se yon pouvwa m pral pran, menm jan nou wè nan katriyèm tou eleksyon an. Mwen deside fè 145 komin nan peyi a e tout pi gran seksyon kominal yo. Lè m deside fè l, m pa deside fè l paske m ap al chèche yon vòt nan men nou, paske m konnen nou gentan vote m deja, nou gentan mete m prezidan deja. Men m ap fè l, m ap fè l de je kontre nan ti kaba pou m vini wè m nan zye pou m gade nou zye nan zye pou m pale ak nou, pou m di nou peyi a pa kapab ankò, peyi a bezwen yon lòt lidèchip, peyi a bezwen yon lòt moun, yon lòt direksyon. Se sa m vin di. E se li m ap kontinye di.